Li gon nèg yo rele Jezi. Mwen menm, yo di se nèg sa ki te mouri pou nou. On nonm pa menm ka defann tèt a l. Yo di ka defann tèt a l. Mwen, nonm sa, pou baflad yo bay, pou kou yo bay, m tande l mouri sou le bwa di kalvè pou nou. E li pa ka defann tèt a l. Se wonfle yo wonfle l. Yon nèg ki pa menm wè tèt a l, yo di l t ap defann pèp, li t ap defann moun, li t ap defann dè nasyon. Mezanmi, Widi. Humm. Depi lòtrejou m pa wè Dekakòn. Non, ou pa bezwen wè misye. Si w ale kote li, menm manje misye pa pran. Ou pa bezwen ale. Widi ou konnen manje twòp. Fò nou gade pou nou wè si nou wè Dekakòn wi. Non, anvan ale, tou ban m ti kòb ak nan jolis la pou mete nan dife, paske ou konnen. An, ann al wè Dekakòn non, Widi. Widi, lè nou vini, lè nou vini, n a kite yon ti grenn. Ann al pa okipe w tande Widi pitan m. E lè nou rive lakay la, lè nou sot wè Dekakòn, n a bouyi yon ti dwen. Ou tande? Se sa m renmen wè w. M konnen ou gen pou rive lòt bò, ou fè m wont devan Dekakòn, ou mande manje. Dekakòn! C'est quel vous? Dekakòn o! C'est quel vous qui met votre dans la maison? Ah, mon konpè! Se ti fransè. Mon konpè! Ti fransè la, fransè. Depi lòtrejou m pa wè w. E pa fransè. Sa ban m fon parèt. Kouman w ye konpè an? Ben yon ti nonm. Don Deka. Nou la, nou la. Oh! Se ti, se ti. Wi, ti neve m nan m te chache bwa katè a wi. Se li ou wè ki gen. Lavi fè moun byen vre ti gason. Ah, bon. Apa se nèg la m wè ki te lèd fò di se bouda chodyè a. Wi, ou wè m fè byen. Depi lè manman l mouri an. Wi. M sot pran l, ou wè. M te tande sa wi. Ok, Deka. Sa w genyen? M sot tande w ap pale ou sèl. Monchè, konpè an m, m pa sere pale w. Se yon nèg m tande ki pale de Jezi, m tande li mouri sou le bwa di kalvè, m tande fò w fekte la direksyon di Kris. Sa vle di, ou pa kwè? Mwen m pa kwè nèg sa. Monchè, nèg la ki pale w de li a, se yon bon bagay wi. Ki bagay bon bagay? Jezi te vini, li te vin mouri pou nou vre wi. Yon nèg y ap monchè ke igwaz. Enben se pou nou te pran tout kot igwaz sa yo. E pa vre, pa vre. E bon m di w. Se pa vre. Bon, bon m di w. Se pa vre. Mesye ban m fè yon desann anba kote Dekakòn nan m wè si misye pa gon vye gwòg lakay la m wè si m ta bwè apa. Pase demen maten, m pa pran anyen. Pase m ka jwenn nèg yo anba. Sa vle di, Misye gen nan lakou isit konsa. Pa janm pa gen pale anpil. Ah. Kòman e la bwa doumbou? Se pa bwa doumbou sa? Kòman e la konpè Dekakòn? Mwen mèt fè tan mwen yo, wi. Monchè, w gen w ap pale anpil konsa. Nou la, nou la. Bwa doumbou. Mezanmi. Nou la. Bon bwa doumbou, fò ti chita non. Kòmsi pa gen gwòg bò isit. Fò ti chita. Yo rele Jezi Kris. Nou renmen dlo pase ki. Yon nonm yo rele Jezi Kris. Yon nonm yo rele Jezi Kris. Pou yo ta vle di, oh, li mouri sou le bwa di kalvè pou nou. Atansyon, wi. Atansyon. M tande sa. Ou wè nèg sa yo rele Jezi a? Moun sa pa te ka mouri pou nou? Tande! Se bwa doumbou. Bwa doumbou. Di yon bagay nan sa non, Jezi pa te vin mouri pou nou vre? A vrè di sa konpè Dekakòn di a, se bò kote m kanpe. Mwen la mwen la, gade kòman yon nèg pa gen lespri. Sa di a. Mwen la. Se nèg sa te vin mouri pou nou. Mwen sou. Li pa te mouri, kout fwa, valè kout frèt nèg la pran pou nou. Valè kout frèt wi. Bon gade, bon m di nou yon bagay. Bon m di nou yon bagay. Bon si w wè m, gras a lè se yo wi, si w wè m ap manje. Gras a lè se yo, ou lè gra. Il frappe deux buts, il frappe deux buts, de l'aujourd'hui, il n'appartient pas. Jésus, il n'existe pas. Wè lè gra. Wè ke bwa doumbou de gra. Jezi pa egziste. De gra. Bon, ou toujou ap pale ti fransè. Bon, wè ke bwa doumbou de gra. Il moi, d'une français. Di, aujourd'hui, il toi-même, il défait de tête moi. Paske w pale ti fransè a, ou pa ka wè Jezi. Bon, bon, pou twòp pale, m ap voye bri kota, kota, kota. Kote Jan Michèl? Anvan m ale, si se pou sa m ka di Jezi fon ti egziste paske chak jou m manje. Ki Jan Michèl? Bravo, bravo, pitanm. Ale, ale. Se dènye tan, Bondye a reyèl tout bon. Si m wè vakabon Adan an te vann lòm pou manje, Bondye nan plan redanmsyon li te gen pou lòm, li voye Jezi vin mouri sou lebwa di Kalvè. Se vre Adan te vann li pou manje, men li voye Jezi. Oh, nan kay isit. Respè. Oh, toujou bi. Oh, nou la wi. Kisa w ap manje la? Ah, m ap pran yon ti bagay la, ou konnen m pa t ann Ayiti, ou ka frape. E san dwòl konsa non. Paske demen maten w ap kriye ti la pa peyi etranje a pou mwen la. Se ti bagay seye. Non, sa se aletranje, ou konnen m pa te la. Si mwen Jezi ki te ka pran m fè m kite andeyò, e fè m abite Okap Ayisyen, m gen legliz Okap Ayisyen. San dekoupe pawòl la, mwen fon ti lekti. Se byen bon pou m te ka pale w paske tonton m, e ou konnen ki tonton m, Tabayòt. E tonton Tabayòt. Sa genyen, sa k pase? Ake konpè Dekabòn ki leve yon diskisyon ba. Ah, ok, m konn son pwoblèm yo te genyen. Pou konsa, Jezi, m tande yo te met chaplèt sou lebwa di Kalvè. E m konnen Jezi te resisite pou nou, li te mouri pou nou. Ah, ok, m kòmanse konprann. Non, yo di konsa se yo ki pou vin tèmine diskisyon sa. Ah, a di yo gon bagay yo pa ka antann yo. E di nèg sa, ki bò andeyò te trape misye? Non, sa se neve misye. Depi nan chèf a misye, m gentan wè sa. Neve misye. Non, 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 pa nan dispit, pa pale san dwòl. Bon. Se ou yo vin chache. Kite misye kriye ti labapen. E labapen sa ou labapen etranje. Labapen etranje li ye, ou pa rekonèt bagay sa. Pa nan batay mesye. Ok, enben, e san dwòl, veye la pou mwen, e gen de sèvitè ki voye chèche m la. Men wè mesye sa yo, pou m ka mete yon ti dlo nan diven yo, m tande gen diskisyon. Mwen beni non ou. Mwen kontan ou vin sove mwen. Mwen kontan ou nan lavi mwen. Nou sot nan syèl. Sa k pase la mesye? Nou gen lontan nou pa wè. M kontan wè nou anpil. Nou la, nou la. Dekabòn, kòman w ye la? Nou la. M kontan wè nou anpil. Ah! Jebi, ou konn sa k pase a? Se ke nèg sa yo ki leve yon diskisyon avè m. Ey, pran chèz pou ou. Ey, pran chèz pou mesye. Wi, ey, pran chèz pou sèvitè Bondye a. Sa k pase, paske m tande nou voye rele m pa konnen. Men sa k pase a. Monchè, atansyon. Mesye vin chèche m, diskisyon. Chita non, chita non, Jebi. Men lè ti piti a pa menm sa k ap pase, m wè diskisyon an pa dwòl. Sa k pase menm? Men sa k pase, Jebi. Jebi, nèg sa yo, premyèman, m ansanm avè Dekakòn. Ok, Dekakòn. Kounye a, m ap pale ak Dekakòn. Kounye a, li di m konsa, oh, Jezi pa te vin mouri pou nou. Oh. Bwè doukou menm, vin ak gwo boutèy tafya. Li vin bwè kleren, li pa gen respè pou mwen antanke sèvitè Bondye. M ka konprann, m ka konprann. Ou wè bagay la? Oh, oh, Jezi pa te vin mouri pou nou. Oh, yo ka mennen. Yo ka mennen. Enben, men sa k pase. Si gen yon mezantant antre nou, pandan nou se zanmi, n ap viv nan menm katye, depi n piti nou la jiskaske nou granmoun la, men baba de kagòt blanch, lè nou nan tout basen dlo n ap tire pye, nou antann nou trè byen. Sa vle di sa ka rive yon lè nou chak gen fwaye nou, pandan mwen m devni yon evanjelis, li menm li devni yon senp. Kòm tande w pastè a, sa yo rele la kèlkon. Enben ok. Di m pastè, aujourd'hui, il n'est pas de, ba mwen konsèy. Wi, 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 ou mèt pale fò. Bon, il faudra, Jésus il n'existe pas. Jezi pa egziste. Sa sa vle di? Sa sa vle di an kreyòl, Dekagòl? Jezi pa egziste vre. Ah, Jezi pa egziste. Ou tande? Li pa egziste. Bon, ok, Dekagòl, ok. Nan sou pwen sa w pale a, m ka konprann ou. Men on ti kesyon m ap poze w. Èske w konnen kòman w fè la? Bon, monchè, m la gras a Lèsenyè. Ah, ok, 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 ok. Ou wè, ou wè. M konprann kote nou ye, m konprann kote nou ye. Ou pa wè vye baba yo? Ou di se baba la monte. Pa gen pwoblèm. Se nou ki gen plis gwo, gwo, gwo antrepriz. Wi, m konnen, m konnen nou gate priz. M konnen nou gate priz. Ou pa wè? Li deja fin granmoun tout jounen bwè kleren. Èske w ban m pèmisyon pou m pale avè w? Bon, ban m bon kout gwòg talè. Bon, nou mèt bwè, nou ka bwè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen ke misye ki pi rich. Mwen ke bwa joubou. M ka konprann sa. Nou gen plis fanm. M ka konprann. Men pa bliye richès la pa ka mennen nou twò lwen. Men chita pou m eklèsi nou sou sa n ap pale la a. E ban m di w, ou wè epòk sa, Se epòk Pak. Ou pa wè tout lari a dekore? Ki lari ki dekore la? Ki lari, Milo? Ou pa wè lari a dekore? Li rete nan rache a. Li pa soti non. Ki lari? Se ti gade lori kolo. Tout moun moute anlè. Kounye a m koumanse konprann ou. Ou wè tout lari a dekore, tout legliz ap fè anbyans. Sa vle di se yon bagay, ou wè tout lari a dekore, yo fè kwa, gen moun ki pran abiman yo. Se Jezi Kris y ap komemore nesans Jezi Kris. Sa vle di Jezi Kris te gon lè li te vini, epi li vin mouri sou bwa kalvè pou nou, epi egzakteman sa vle di depi vandredi Jezi Kris mouri. Ou wè samdi Jezi Kris anba tè, dimanch maten byen bonè li gen pou li resisite. Kidonk Adan te vann nou pou manje akòz de yon pòm, epi Jezi Kris vini, li vin rachte. Pòm, èske se pòm nwa? Non, pòm, se yon pye bwa defandi. Dye te di yo, piga yo manje pye bwa a, yo deside manje, sa koz lòm te tonbe nan dezobeyisans, Jezi Kris te vini, li vin mouri pou nou. Sa vle di dimanch maten, se yon jou de la viktwa. Men ki vle di la? Se sa m vle fè nou konprann maten an. Ki vle di la, Jezi Michel? Wi. Sa w vle di pa la? Enben, sa vle di Jezi te vin mouri pou ou ti nèg. E mwen ki sa pou fè? Enben, se sa k fè w ka lib konsa. Ou vin lib. Eskize, yn minit. Enben, ou ka pale. Sa vle di, Adan ki vann nou nan sèt eta sa. Adan te vann nou paske li te manje fwi defandi a. Alòske lè Dye wè Adan vann nou, kounye a li voye Jezi Kris mouri pou nou, te kapab vin rachte nou ankò. Se sa k fè w wè dimanch Pak, Jezi Kris ap resisite, se fèt Pak li ye, e se yon bagay pou nou rekonnen. Tout lemonn lan, yo rekonèt sa. Tout gran peyi yo rekonèt ke jou sa yo se Pak, se jou senk jou sa yo ye. Monchè, ki vle di la? Se sa k fè m nan mizè konsa. Se sa k fè w ap soufri. Sa vle di m ta dwe repanti. Ou ta dwe repanti. Gad jan m fre. Bondye voye m pati. Gade nou, gade nou. Bondye voye m pati. Gade, ou wè, gade. Ou wè se pa vre bagay kleren an, wè menm pantalon se jouke w jouke l. Kleren k ap fin avè nou. Tonton frap. Levanjil la geri. Enben nou pa t konn sa. Ti boutèy sa yo se moman pou nou kraze yo. Se pa nesesè. Mèsi Bondye, Jezi gentan antre nan san mesye yo. Se pa nesesè. Se pa nesesè. Mwen m ap toujou gouye wi. Ah! Kòman Jezi pa te yon chans? Gade kòman Jezi aji. Ki vle di la gouyad m fini? Ah, depi jodi a ou tèmine nan afè fè senti a. Nan afè e danse rabòday la se fini. Li pa menm gen senti non. Kote men moun yo, men moun nan k ap danse rabòday la. Oh mon Dieu, mèsi pa pou sove ti mesye sa yo pou nou. Anben ki vle di la, m dwe vle di glwa. Ou mèt koumanse kriye glwa a yo paske w delivre. Ou mèt kriye viv Jezi. Enben J. Michel. Genlè m dwe konvèti w. Ou deja konvèti menm depi jodi a ou deja konvèti. Enben kouman moun ka moute nan syèl? Enben, lè dènye jou a rive y ap vin chèche w depi w te travay kòm yon bon sòlda. Kouman m ap fè lè m ap prale? Enben se Bondye k ap rale w, e pa ou k ap moute. Se pouvwa Bondye k ap transfòme w vin voye w nan syèl. Enben, w aji kòm anj. Lè sa w ap vin kwè anj Gabriyèl, w ap wè tankou lè serafen, w ap wè tankou lè cheriben. Bwa joumou. Se konsa levanjil te dous. J. Michel. Wè mwen, on sèl sa w gentan fè, ou gentan vin fwe tankou wè m fwe a. Paske lè w nan Jezi ou fwe ou baka nou. Genlè m ka dwat wi si m nan Jezi. Ou gen dwa dwat. Ou ka dwat. Ou pa wè wi. Ou pa wè wi. Ou ka dwat. Fò w gen anpil lafwa pou dwat. Enben, fò w gen anpil lafwa. E vye bagay klè. Sa vle di m pa ka gouye nan rabòday yon ti mamouy ankò. Ki ti mamouy? Bon, jan m wè la, bon, kouman w te konn danse a? Bon, m ti wòk pou m wè. M te konn fè l tou wi. Ah, se te konsa? Enben, kounye a tout bagay chanje. Lè w nan Jezi gon jan pou w ye. Sa vle di, Jezi Kris te mouri, i gon lè ankò, i resisite, i gon lè i moute nan syèl, e yon lòt lè y ap vin chèche nou. Sa vle di m p ap menm moun nan ankò. Enben, enben. Ou p ap menm moun nan ankò. Enben, J. Michel. W ap yon moun nouvo. M ap yon moun nèf. W ap yon moun nouvo. Nèf. Y ap di konsa e pa de kakòn sa yo te wè. Mwen pa konprann li avan. Dimanch Pak, Jezi Kris ap resisite. Ni ou, ni mwen, nou pral nan lajwa, nou pral nan kè kontan. Yon bagay konsa li ye. Enben, enben, kòm yo dakò avè nou, yo ka mete tèt ansanm avè nou, epi nou fè yon ti kanpe. Èske nou aksepte? Èske yo aksepte sa? Bon! M pa kwè nan lanfè. Bon, m reflechi, yo di gon dife ki p ap janm tenyen. Ah, bon, enben, konnen Sonje sa tou. Yo di gon dife ki p ap janm tenyen. Genlè m pa konn tout sa, m konn tout sa. Enben, si w pa kwè nan dife. Dèyè a pa gen anyen vre non. Jan nou bwè byè, jan nou gouyad fanm. Gouyad la nou fini wi. Gouyad yo fini. Anben ba nou Jezi non. Nou va fè yon pase de tan. De tan e pa lapli, fòk nou antre. E ki mo m te ka di lè m ap. Kòm nou aksepte. Ki mo m ka chante? Bon, ki mo w ka chante? Ou ka chante Ozana. nou ka di Ebenezè, jouk isi Letènèl. Letènèl pou sekou. Pou sekou. Pou sekou. Ou byen konn levanjil la. Ou byen konn levanjil la. Toujou yo fè diskisyon ak m bwè klèren. Ou pa bwè klèren ankò. Nèg ki pale fransè, wi. Li pale fransè. Il faudra donner, Seigneur, moi, s'il vous plaît. Pou priye pou mwa, pou pale tel que je suis. Non. Et le chemin, la vérité, pa nou sa. Jan m wè w gentan konprann levanjil la la, se ou k ap priye pou nou konnen la, paske m gentan santi w konprann levanjil la. Lè sa m ap gen pisans. Lè sa w ap gen pisans. M ap kraze dyab la. E mesye, n ap ba konpè Dekagòn priye pou nou, paske dimanch Pak se jou de la viktwa, fòk li menm tou, li gen viktwa. Wi, enben gade, enben kouman sa ka ye la? Sa n ap fè? An fransè pou priye la. Èske w pa pran mesaj la? Wi, m pran mesaj la. Èske w pa dakò tou? M dakò. Enben, te opozan yo te ke nou dakò, lemond antye dakò Jezi te mouri pou nou, se nou sèlman ki potko konnen, paske nou rete la, nou ap viv alakanpay, men nou potko konnen, jodi a levanjil la kraze tout baryè, li vin jwenn nou jodi a, e nou aksepte ak kè kontan, se sa k fè, ou mèt priye paske nou pa ka konprann levanjil la. Ban m Jezi! Nou pa ka konprann levanjil la. Enben, Je Bichèt, enben, ba yo tout di ansanm ake nou, Jezi te mouri, li resisite, li moute nan syèl, e l ap vin chache nou. Egzakteman. Enben, an nou di ansanm non. Oh, nou konn. Jezi te mouri, li resisite, li moute nan syèl, e l ap vin chache nou. Waymaker.